En fait, tu es la cofondatrice de l'école AC, yon lekòl ke w lanse, non sèlman pou ankadre jèn ki pa konprann, men lorsqu'on parle de théâtre, lorsqu'on parle de l'humour, c'est quoi? Je sais que c'est pas facile en Haïti de faire quelque chose comme ça, mais il y a quand même des défis. Et selon toi, c'est quoi le plus grand défi pour AC? Bon, deja, lekòl la, mwen monte l avèk yon ekip. Lè m ap fè lekòl sa, m gen plizyè zanmi, nou chita, plizyè zanmi, plizyè moun, m reflechi, nou panse lekòl la. Nou di, ki lekòl teyat Ayiti, Pòtoprens bezwen, Ayiti bezwen, padon. Ki lekòl teyat Ayiti bezwen? E pandan m ap fè lekòl la an 2018, peyi a ap kraze sou mwen, 2018, 2019, epi m di tèt mwen, kijan m ka fè? Ofiramezi n ap fè lekòl, n ap wè ki lekòl peyi a bezwen. Ki lekòl, ki peyi, ki lekòl. E m panse refleksyon ki peyi ki lekòl sa a, se yon refleksyon m panse Leta ayisyen pa janm fè pou lekòl avèk metye pwofesyonèl an jeneral. Li pa posib pou yon peyi tankou Ayiti pa gen yon konsèvatwa d'art. Tèlman gen talan, tèlman gen, bon, sa m di w, si moun t ap reflechi nan pèspektiv, wi, la culture sauvera ce pays, la culture this, la culture that. Wi, nou pa ka mennen moun yo manje griyo, lè moun yo, ann reve epòk lè touris te konn vini. Nou pa ka jis mennen yo al manje griyo, al achte on ti penti nayif bò lari an, wè sa m di w lan. Non, il faut encadrer les peintres, encadrer les artistes, les plasticiens. Jounen jodi an, Noailles pa egziste ankò. Quartier, tu vois, le grand quartier où t ap travay fè, dekoupe. Ou pa ka fè yon peyi kote w ap, epi, artizan yo, atis yo, imajine w, Leta pa rekonèt metye atis lan. Ou konprann? Donk, nan refleksyon ki peyi, ki lekòl, antouka, m te fè l avèk ekip.